Nòmalman, gen yon bagay ke m tande yo souvan di, ki se yon bagay ki vrèman anbetan pafwa, sitou lè m tande moun ap repete bagay sa. Gen yon pakèt moun, pafwa yo jis pèdi tout tan yo. Yo pèdi tout vi yo diran yon ane, epi meyè ekskiz, oubyen youn nan ekskiz nan yon sans ki pi pa bon ke moun sa vin fè anvè ou menm, selon tout echèk li, li toujou ap montre w ke nouvo ane ki gen pou antre a, se nan nouvo ane sa ke reyisit li ap baze. Se yon bagay ke m vrèman pa renmen tande. Paske si w ap gade entèlijans imèn nan sitou, w ap gade kapasite kreyatif ke nou gen ki ka pèmèt nou devni pi kreyatif, w ap gade pou wè pi fò tan, se pwòp konsyans nou, se pwòp sèvo nou ki jis trayi nou menm. Pou ki rezon pwòp sèvo nou trayi nou? Se paske nou konnen sa pou nou fè, but nou pa fè sa pou nou fè. Nicolas ansanm avèk nou sou tab la jodi a jis pou nou diskite yon bagay ki vrèman enpòtan. Jiska prezan, n ap bay Nicolas espas jis pou l fè yon salitasyon, jis pou l prezante l pou sila ki pa konnen l yo, jis pou nou ka kòmanse ansanm avèk videyo sa. Coach Karim, e deja nou salye ou, se toujou menm plezi a, e chak lè nou gen chans pou nou fè vwa nou pase, e sitou pou nou salye zanmi entènot yo, poukwa pa. Jan w te di l la, nou se Nicolas, nou pa nouvo nan kay la, nou souvan pase nan kay la, byen petèt sa fè kèlke jou nou te absan, men nou retounen pou nou pote lajwa sitou nan kè zanmi entènot nou yo. DAP Academy se yon òganizasyon, pou m pa di menm yon òganizasyon, se yon kominote ki jis ede jèn yo, ki jis ede moun ki gen vizyon, ki jis ede moun ki vrèman vle fè chanjman, a fè yon chanjman nan vi yo, mantalman, ki ka jis ede w wè yon lòt vèsyon de ou menm kote ke w ap evite pwokrastine, pwokrastine ki vle di pa pèdi tan, k ap ede w sitou fokalize sou sa w dwe fè e pou evite fè stipidite nan yon sans. Bonjou, bonswa, byenveni a DAP Academy. DAP Academy ki gen pou misyon detèminasyon, afimasyon e pèseverans. DAP Academy li la pou ede w avèk devlopman pèsonèl ou, ede w konn kiyès ou ye, ede w avèk salon mantal ou k ap motive w, non sèlman k ap motive w, men k ap ede w jwenn plis konfyans nan tèt ou, k ap ede w viv byen nan sosyete kote w ap viv la. Mwen menm mwen se yon elèv DAP Academy, mwen se yon egzanp. M ap envite nou a swiv nou sou chanèl YouTube, Facebook, Instagram, TikTok sou non Coach Karim. Byenveni, m ap tann nou. Jis prezan, jis pou nou pale de yon bagay ki ap fè la une, sitou nan sosyete pa nou an, pa jis nan sosyete pa nou an. Sa se yon bagay ki toupatou nan yon sans, kote ke ou wè di moman ke èt imen an ta dwe fè yon chanjman pou pwòp vi l, epi lè l wè chanjman yo pa fèt, lè l wè l pwokrastine twòp, lè l wè l pèdi twòp tan, inik bagay ke l fè, li jis ap pwojte tout erè sa yo ke l fè a sou yon nouvo ane k ap vini, kote ke li jis ap ba w garanti ke nouvo ane k ap vini an se ane kote ke l ap reyisi. Jiskavan, n ap mande w kisa w panse apwopo de sa, èske li kòrèk, èske li nòmal sou tip de mwayen, sou tip de panse sa yo? Èske w santi li nòmal pou yon moun panse konsa? Osinon, si l pa nòmal, ki rezon k fè l pa nòmal e ki meyè chemen yon moun ta dwe pran jis pou l panse nan yon mwayen ki ka pèmèt li benefisye tout opòtinite ki nan antouraj li sitou e devni yon meyè vèsyon de li? Monchè, mèsi pou kesyon an. M panse se yon trè bèl kesyon. E sosyete nou an ap viv yon bagay jounen jodi a ke m twouve ki anòmal jan ou sot lanse l la. Kesyon an se èske daprè mwen menm li nòmal? M panse li anòmal. Li anòmal poukisa? Se paske nou gen yon gwoup jèn fanm ak jèn gason byen vanyan ki ka travay, ki ka fè yon seri de bagay, se byen malerezman yo pa fokalize yo dabò sou sa yo gen pou yo fè, yo jis panse kòmsi se yon ane ki k ap pote yon chanjman nan lavi yo. But m ap di, m ap eseye prete espas sa a pou m fè yo konnen ke ane pa vin chanje lavi w. Okontrè, se ou k pou chanje ane k ap vini an. Kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa sa w fè, ane a, misyon n se pase. Paske kòm nou nan fen dane la kounye a la, m wè misyon e yon pakèt jèn fanm, jèn gason ayisyèn, sa yo kòmsi yo toujou ap fè, pran yon ane, ann ta di lapide yon ane ki te la pou swete byenveni avèk yon ane k ap vini. Èske pwoblèm nan se pwoblèm echèk ou pa depan, jan n sot di l talè a, li pa depan de ane ki te la. Djòb ane a se pou jou yo pase, m vle chak jèn konn sa jodi a pandan w ap tande m nan. Kèlkeswa ta gen tranbleman de tè, kèlkeswa 50 000 bagay negatif ta pase, demen, jodi a samdi, demen ap toujou dimanch. Pa gen anyen k ka anpeche demen dimanch. So, sa m konprann se ke ou pa gen yon pouvwa nan yon sans jis pou stope yon jou menm, an nou di si yon moun ou panse a pwodiktivite, si w konte pou w fè plis bagay nan espas 24 è, si w pa gen ankenn mwayen posib ke w ka jis kreye jis pou 24 è a jis alonje, paske demen ap toujou rive obligatwaman. Monchè, kèlkeswa sa w ta fè, kèlkeswa echèk ou ta mete sou lavi w, kèlkeswa reyisit ou ta mete sou lavi w, jodi a se samdi, demen ap still dimanch. Apre 8 jou ankò, w ap gen samdi, menm samdi ankò. Sa vle di, pa gen anyen k ka kanpe e jou yo pou yo mache. Kounye a, la grande question, èske jou yo, semèn yo, mwa yo, ane a fè travay pa l? Of course, li fè djòb pa l la. Djòb pa l la, se avanse jodi a pou demen n ka gen yon lòt ane. Se ke li fè l. Kounye a, ou menm si w still chita, si w still kanpe, si w still kouche nan kabann ou, ou panse kòmsi se yon ane k ap pote reyisit ou, dezole mon frè. Paske, ban m tou pwofite lanse pinga sa ba yon seri de moun, sitou sila yo ki gen ki sou kontak mwen k ap gade videyo sa. But m swete pèsòn moun pa voye tip de videyo sa yo pou mwen. Coach Karim, nou gen yon seri de moun ki pran plezi yo nan fèt fen dane, kòmsi ane 2024 te pase pou yo te swete ane 2025 byenveni, kòmsi ou wè moun nan pran yon seri de ti emoji, yon seri de videyo k ap kouri dèyè ane 2025, epi l ap di byenveni, byenveni 2025. Kounye a li pral fè, li pase tout ane a, li pa reyisi, li pa fè anyen. But ane sa ankò, li pral fè menm bagay la, li pral kouri dèyè 2025 pou l swete 2026 byenveni. Kounye a, èske se ane a ki pwoblèm ou? Èske se pa ou k pwoblèm tèt ou? Pwoblèm ou se travay pou chanje kondisyon vi w ap viv la. Bon, m panse ke w vle l ou pa, ke w travay ou pa, ane a l ap still fè travay pa l la. Sa m swete chak moun gen nan tèt yo, lè yon ane pwale, li fè djòb pa l la. On ane ap vini, ane k ap vini an fè djòb pa l la. Ou menm si w vle reyisi, se djòb pa w la pou fè, se kabann ou pou kite, se chèz ou chita a pou kite jis mache. Bon, monchè, tout sa ke w di yo la vrèman klè nan yon sans e m vrèman aksepte ansanm avèk yo. Se de menm, souvan, m konn ap di sa a yon pakèt moun, antouraj ou se youn nan meyè bagay pou jis kontwole. Fò w kontwole èske moun ki nan antouraj ou yo ka jis rale w dèyè osinon yo ka pouse w devan. Paske lojikman palan, antanke èt imen, nou fèt pou nou amelyore yon sitiyasyon. Nou fèt jis pou nou devni yon meyè vèsyon de nou. Nou fèt jis pou nou pote enpak nan sosyete a. Nou fèt jis pou nou make tras nou. Se sa k fè, si n ap jis globalman pale antanke gason, inik bagay ki fè gason an gen vrèman pouvwa ke l genyen an, se ki non, ki tit ke l kite nan fanmiy nan lè l mouri. Lè m di ki non, ki tit ke l kite a, se ki kreyasyon ke l te fè. Kijan moun sa te ase bwav pou l te pran risk. Se sa k fè li vrèman rekòmande du moment ke ou nan yon sikonstans kote ke ou gen yon pakèt moun, ou wè ou kòmanse ap evolye au milieu de moun sa yo, epi ou wè moun sa yo still pa evolye, petèt ke ou fè entansyon jis pou ede yo evolye, ou ba yo konsèy pou yo ede yo evolye ansanm avè w, men si w wè moun sa yo still vle rete nan menm chemen an, still vle rete nan menm kondisyon an, li trè rekòmande dans un sens pandan w ap evolye pou kite moun sa yo. Pou ki rezon pou kite moun sa yo? Se pa paske ou egoyis anvè yo, Meyè fason pou kite yo, se pa fè yo kwè ke ou vle kite yo. Se kite yo. Kòman ou ka kite yo? Ou jis pran distans. Ou pa pale de opsyon, ou pa pale de rèv, ou pa pale ankò. Paske jis kominikasyon ke w gen ansanm avèk moun sa yo p ap pote yon chanjman pou yo. E di moman ke yo wè w kòmanse ap fè mye, yo pa rekonèt ou kòm moun ki t ap trennen an. Yo vin wè w kòm yon konpetisyon pou yo. Se sa k fè li vrèman rekòmande pou pran yon distans ki nesesè pou vou. Pou pran yon distans pa pou devni lènmi yo, men pa patisipe nan stipidite ke yo fè a. Paske si w vrèman kolabore ansanm avèk yo toujou, ou p ap wè pwogrè w la. Se sa k fè, gen yon bagay souvan yo toujou di, yo di moun ki rekonèt ou pa sipòte w. Rezon ki fè yo di moun ki rekonèt ou pa sipòte w la, se pa paske yo pa sipòte w vre. Petèt ke entansyon yo ka vle pou w reyisi. Men lefè ke yo pa sipòte w, yo pa wè moun k ap fè efò a, yo jis wè menm Nicolas ki te an 2001 an, menm Nicolas ki t ap trennen an. Sa vle di pou yo lefè ke ou ka depase yon limit, vle di ke nou nan gè. Psikolojikman palan se sa l ta dwe ye. Se sa k fè lè w vin pale de moun k ap voye mesaj yo, meyè fason ke w ka dekonekte w de moun sa yo, se dekonekte w de moun sa yo. Paske si w jis voye yon nouvèl ba moun sa yo, kisa yo konprann? A, Nicolas nan gè ansanm avèk nou. A, Nicolas denonse nou. Menm si w pa di non, menm si w pa di non moun sa yo, but otomatikman ke moun nan wè w ap pale de yon fason, moun nan gentan kòmanse diminye valè l, epi i ba w yon siperyorite, siperyorite ke sa ke l ba w la, mennen sa nou rele lagè. Coach Karim, e m panse tout sa w di yo se reyalite, e paske nòmalman chak fwa lavi pou n pou n pou n de pou n kòmanse egzakteman nan sa w di a, lavi an swa se konpetisyon. Kèlkeswa w ap mennen, ou nan konpetisyon. Kèlkeswa w ap trennen, ou nan konpetisyon. Petèt, ou gen dwa pa rann kont a ki tip de moun ou nan konpetisyon. Men fòk ou gen met sa nan may ou ke ou nan konpetisyon. M panse, jan w sot di l la, gen pou w chanje, sorry, de yon etap avèk yon lòt, gen pozisyon fò w deplase, fò w oblije kite yo, paske kote w ye a, jan w sot di l la, m panse gen moun, jiskaprezan nan kominote ayisyèn nan li toujou konsa, gen moun ou kite 15, 20 an, men lè y ap pale de ou, yo pale de moun yo te konnen 15, 20 an. 15, 20 an. Yo pa konnen petèt ka gen yon chanjman, osinon petèt yo, m panse yo ka konprann chanjman sèlman ka fèt lakay yo. Men m panse li pa make sense. Ou, ane pase, se te yon moun, ane k ap vini, se yon lòt moun. E se sa a m vle jenès la dabò met nan tèt yo. Jan n sot di l talè a, olye w ap kouri dèyè yon ane, w ap menase yon ane, ane sa pa t fè anyen pou ou, ane sa pa vin, ane pa vin pote chanjman. Ane, e pa ane k vin pote chanjman nan lavi pèsonn. Ane a vini, jan m te di l talè a, l fè djòb li. Kounye a ou menm, se ou k pou avanse, se ou k pou konnen men ki sa, men ki rèv. Ban m pwofite di tout moun tou, rèv pa fè moun reyisi nan lavi. Rèv petèt se yon mwayen de reyisit. Lè w gen yon rèv, sa vle di ou gen yon zouti toujou pou reyisi, men rèv pa fè w reyisi. Se ou, w ap vin reyisi, se apati de aksyon w ap poze. Ok, bon, m gen rèv mwen, plan mwen, pou m fè tèl bagay pou ane 2025 la. Men si se rèv la, valè moun, chak moun k ap viv, yo viv a yon rèv. Men kounye a, èske rèv yo, yo mete rèv yo sou chantye pou yo egzekite yo? Non, yo pa fè l. Di moman ke w pa met rèv la sou chantye pou egzekite l, m panse rèv pa ka fè w reyisi. Rèv la ap fè w reyisi, se si e sèlman si ou mete li an egzekisyon. Oubyen ou travay pou reyalize rèv la, se la a rèv la ka vini yon reyisit pou ou. Yeah, rèv vrèman enpòtan, paske rèv nan yon sans ka fè w pale de yon bagay ke w vle wè an reyalite. But gen yon pakèt moun ki gen yon sèl pwoblèm. Pwoblèm sa ou sot mansyone l kounye a, ki se egzekisyon. So, yon pakèt moun ki panse a yon pakèt bèl bagay, ki vle fè yon pakèt bèl chanjman, men moun sa yo pa janm prè jis pou yo kòmanse. E san oubliye, tout sa ke w panse ansanm avè l, tout sa ke w vle fè, tout sa ke w reve, meyè moman pou kòmanse a se kounye a. Meyè moman pou nou fè podcast sa, petèt te ka yè, men nou pa fè l yè. Men se kounye a l ye. Paske si nou kite l pou nou fè l demen si Dye ve, enspirasyon sa ke nou gen jodi a, nou p ap genyen l demen si Dye ve. Se sa k fè m toujou di moun, si w vle start, ou vle fè yon bagay, fè l kounye a. Paske gen yon pakèt moun, inik rezon ki fè yo pa start, se paske yo pè kisa entèl ap di de mwen. Se paske yo pè kisa entèl ap wè nan sa m fè a. E si w ka jije pwòp tèt ou de kisa entèl ap di de ou, se ke ou nan bon chemen an. E pa bliye, pa bliye pandan w di sa, e anpil moun konprann ke reyisit pa gen echèk ladan l. M panse moun ki reyisi a, pou w reyisi, w ap tonbe 10 fwa. Men pou w tonbe 10 fwa a, pou w reyisi lè w fin tonbe 10 fwa, fòk ou aksepte leve 11 fwa. Si w tonbe w ret atè a, ou tou trase echèk ou. Men si lè w fin tonbe ou aksepte leve, m panse se la a ou pral reyisi a dabò. Paske pa gen anyen ki fèt ki te deja fèt. M panse si n ap pran yon egzanp ki trè klè, dènyèman ke n t ap, ou t ap pale, ou menm espesyalman Coach Karim, ou t ap pale sou sa, anpoul elektrik la, moun ki te fè l la, li tonbe, li te tante plis ke 100 fwa. 100 fwa, yeah. E, men li pa t abandone. Li pa t abandone. Men jounen jodi a, nou vin gen anpoul k ap klere zye nou. Yeah. Men si moun sa te aksepte kòmsi pandan l fin tonbe a, li tou kouche, li pa leve, m panse jounen jodi a nou pa t ap gen anpoul elektrik. E se pa sèlman anpoul la tou. On pakèt lòt kreyasyon ke nou gen nan mond la. Lè kreyasyon sa yo, lè moun ki envante yo a t ap envante yo, gon gwoup moun byen espesifikman ki te kont moun sa, ki t ap di, èske sa w ap fè a, èske l bon? Èske se pa yon bagay ki kont imanite? So, w ap toujou trape feedback sa yo. But meyè fason ki ka fè w rive fè akonplisman ke w bezwen an, se èske w vrèman vle akonpli sa w vle akonpli a. Ban m pwofite espas sa pou m di lajenès, ou kapab. Petèt yo ka mete w nan yon sitiyasyon pou rann ou enkonfòtab. Men ou kapab. Olye ou, ann sispann, lajenès, ann sispann kriye oubyen ann sispann chèche sa nou renmen. Ann chèche pito sa k ap bon pou nou. Pou n pran yon ti egzanp tou kout sou sa m di a, m gen plizyè moun sou kontak mwen, but sa kanmenm se vi prive moun nan. Men pliske n ap pale de chanjman la, m panse n ka oryante moun yo sitou e nan ti pati sa. M gen plizyè moun sou kontak mwen, se pa moun kòmsi ou janm tande kote yo gen mennaj oubyen mari yon fwa. Men se chak semèn, ou wè yon seri de ti emoji kè brize, mizik ki pou akonpanye kè brize a, kòmsi ou jwenn li ansanm avèk yo. W ap toujou gen kè brize. Paske pa bliye, w ap chèche yon moun. Ou p ap chèche nenpòt ki moun. W ap chèche, ou se yon fi, w ap chèche yon nèg ki ka ede w. Men pa bliye nèg la tou, li menm li gon fanm l ap chèche. Se pa fanm k ap chèche nèg. Wi, ou gen dwa ap chèche yon nèg ki ka ede w. Fanm nèg la gen dwa ap chèche, se pa yon fanm ki ka ede l. Men li gon vid, li gon vid li bezwen konble, li still ap chèche yon fanm. Ou pa gen anyen ou ka ofri, enben w ap toujou. Ou pase 2024 la avèk emoji kè brize, ou sot pase, ou fè 2025 la la avèk emoji kè brize, mizik kè brize, w ap fè 2026 la, jiskaske lè w gade ou wè se cheve blanch k ap pouse nan tèt ou, epi yon bal pa pati. M vrèman aksepte ansanm avèk pwen sa ke w touche a, e m ap pote yon sijesyon a sa tou, m panse ki vrèman enpòtan. Sitou lè m ap gade jenès ayisyèn nan sitou dans un sens, ou wè gon pakèt moun ki gen pwoblèm emosyonèl ki pa vle admèt sa. M sonje ke m fè yon videyo sou TikTok ki pale de sa. Souvan, pwoblèm ki rezève a yon moun, moun nan pa chache yon moun ki konseye, tankou, an nou di mwen menm se Coach Karim, kisa m ofri? M jis ofri pou m ede yon moun chanje mantalite l. So moun nan p ap chache coach la, jis pou l fè coach la meyè zanmi l, jis pou l di coach, m gen tèl pwoblèm. M vle w ban m yon konsèy dans un sens ki ka ede m chanje difikilte sa. Kisa moun nan fè olye de sa? Moun nan monte sou entènèt, li pibliye pwoblèm ke l gen an. Se swa l monte sou yon live, li di a m kite ak entèl. Se swa l monte, li fè yon videyo, li di sa l gen an. Men, kisa sa ede w? Sa pa ede w nan anyen. Olye ke sa ede w, sa ogmante plis pwoblèm. M panse ke yonn nan pwoblèm ki inik, Ki premye pwoblèm ke jenès ayisyèn nan gen premyèman? Pa jenès ayisyèn nan, paske gen moun ki trè aje tou ki gen menm pwoblèm sa. Yo aprann fè yon jesyon emosyonèl dans un sens k ap fè yo wè lavi pa jis selfish nan yon sans jis pou yo au détriment de pwòp pèsonalite yo, men lekontrè k ap fè yo wè lavi nan yon sans pou yo ka aprann panse pou yon lòt moun e panse pou yo. Paske dèfwa, lè w pa aprann panse pou ou, ou pa aprann panse pou lòt moun tou. Sa w pibliye a, sèt li ka yon difikilte ke w ap pase aktyèlman la. But kiyès ki kè? Èske w kè? Ou pa kè. Mwen m pa kè. Lòt moun k ap gade videyo a pa kè. Alò si tout moun pa kè, ki validasyon w ap chache nan men nou? Sa se yon pwoblèm emosyonèl a 100%. M sonje, Fwontyè, eskize m, m sonje m fè yon videyo sou sa sou TikTok. Kote ke m pale de senaryo sa. Kote ke gen yon pakèt moun ki gen pwoblèm sa. Souvan, ou pa gen pwoblèm jis pou w ap eksplike sa w, sitiyasyon ke w ap viv la. Ou gen pwoblèm jis pou yon pwofesyonèl ki ka ede w. Ou gen pwoblèm jis pou yon psikyat. Ou gen pwoblèm jis pou yon moun ki ka ba w yon coaching, ki ka ede w devlope. Se pou sa DAP Academy la. So, nou jis la jis pou nou ede w a pèfòme d'une façon différente. Nou ede w a wè yon lòt vizyon diferan. Nou ede w a devni meyè vèsyon de ou. Ou mèt kontinye. E Coach Karim, pou m apiye egzakteman sa w di a, m ap desann trè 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 ba avan menm m reponn kesyon an. Sou plizyè fwa, m jwenn plizyè moun ki fè m prèske sa w di a, men nan yon lòt sans. Kisa l ye? Moun nan gen yon tèt fè mal, yon konprime ap vann 25 goud pou pase tèt fè mal la. Pandan yon konprime ap vann 25 goud pou pase tèt fè mal la, li gen 100 goud nan men l, olye l achte 2 konprime pou l pase tèt fè mal la, li fè yon plan entènèt 100 goud. Epi jis pou l ka mete sou stati l, o mezanmi tèt fè mal sa ap touye m. Yow! M santi sa raz men mesye dam. Yow, ann eseye chanje konpòtman sa. Achte konprime a pito a kòb ou fè plan entènèt la. M te di m ap desann trè ba, m oblije manyen ti pati sa m desann nan nivo sa pou m montre. Pou m ale pi lwen, m ap di yo pou m rive egzakteman kote w te ye a Coach Karim. M ap di moun yo, gen pwoblèm ou genyen, gen de kote w al ekspoze l, pwoblèm nan pa yon pwoblèm ankò, l vin 25 pwoblèm. M panse gen pwoblèm yon moun genyen, olye li depanse yon monnen petèt, lè m di monnen an pa panse Coach Karim chè non, Coach la pa twò chè pase sa. M panse olye moun nan depanse yon monnen pou l tcheke yon spesyalis ki spesyalize nan domèn li ye a, pou pote yon presizyon pou ede l simonte dabò avèk sa l ap andire a, li mete l swa sou Facebook, swa sou YouTube, swa sou TikTok. Kounye a, ou genyen videyo sa, ann ta di l ta fè 500 view. Men 500 views sa, ou se 500 moun ki konnen pwoblèm. 500 moun ki konnen pwoblèm ou e ki p ap pote yon solisyon pou pwoblèm nan. E k ap ekate yo de ou tou. Non sèlman k ap ekate, k ap itilize pwoblèm sa a. K ap itilize pwoblèm sa kont ou. Pa egzanp, ou ka jwenn yon moun ki di w li malad, ann ta di li gen yon grip. Pandan li gen yon grip, ou mete, fè yon videyo, w ap touse, ke ou di tout moun ke ou gen yon grip. 500 moun ki gen, ki gade videyo sa, w ap jwenn 499 ki di, a li TB, li TB. Kòmsi ou wè nan ki bagay ou vin mete tèt ou. Men, si ou te tcheke yon moun ki ka konseye w, ki ka pote yon konsèy pou ou, ki ka di w men kisa w gen, men kisa w dwe fè, pwofesyonèlman, sa t ap rete pwofesyonèl. Ann ta di bon TB, TB se yon maladi li ye, nenpòt moun ka TB. Ann ta di w ta TB tout bon, pwofesyonèl la pa pral, pa gen dwa pou l ekspoze w ke w TB. Yeah, yeah, yeah. Ay pwofesyonèl la, li gen pou l di w, men kisa w genyen, men kisa w fè, men ki mezi w dwe pran. Paske pa bliye Coach Karim li menm li pa yon doktè. L ap sèlman mantalman li wè kisa w genyen, epi l di w men li oryante w, men ki direksyon ou dwe pran avèk sa w genyen an. M pa panse Coach Karim kounye a li ka al mete w nan lari paske l fè yon travay pwofesyonèl. E si. Alò, m pa di Coach Karim sa, se moun sa yo non, men nenpòt pwofesyonèl ou ta tcheke w pou sa, ou wè l ta mete w nan lari, ou gen tout dwa w pou w fè lajistis, pou mete aksyon piblik an mouvman kont moun sa. Paske w te peye yon pwofesyonèl pou fè yon travay. Men si se te nan lari, si se te sur les réseaux sociaux ou te ekspoze pwoblèm nan, nenpòt moun ka opine nenpòt fason ke l vle sou pwoblèm nan. So, se menm jan lè n ap eksplike tout pwoblèm emosyonèl sa yo, sitou ki pase nan jenès ayisyen an. Tankou, nan fen semèn nan la, nan tout jedi yo la, tout yè, tout avanyè dij, tout yè vandredi, m wè yon videyo ki fè la une nan yon sans. Sa vle di tout semèn pase sa yo videyo sa fè la une. Kote ke m wè yon ti dam ki swadizan di dans un sens ki ta ki fè yon tatou sou kis li. Yon ti dam ki m tande ki trè viral but malerezman m pa janm konn wè l sou TikTok. Paske souvan moun ke m swiv yo se pa moun ki ka detwi repitasyon m dans un sens. So m pa janm gen on chans jis pou m wè videyo ke l te konn pibliye, videyo ke l te konn tweete oparavan. But m wè ti dam sa yo depòte l, lè ti dam nan rive Wanament, m wè ke pèp la nan yon sans ap leve rad li, pèp la ap rale l nan yon sans. So, m panse ke sa se yon aksyon ki gen a wè a pwoblèm emosyonèl toujou. Paske menm si moun nan ekspoze pwòp pèsonalite l d'une façon ou d'autre nan sosyete a, so si moun nan pa deranje w dans un sens, si sa l ap fè a au détriment de pwòp pèsonalite l, ou menm pèsonèlman ou pa ka fè yon chanjman a li menm pandan ke ak ke w ap fè anvè li menm nan se leve rad li ki ka petèt rezève kòm yon ak kadejak jan nou di l an kreyòl, osinon yon ak de vyòl paske ou pa gen enterè jis pou touche moun nan. Ann fè yon manyen pran sa jis pou nou eksplike nou enpe plis, petèt moun k ap gade yo, yo ka pataje l a yon lòt moun jis pou konprann kote pwoblèm emosyonèl la jis kote l rive aktyèlman la. Monchè, e nou pwale trè brèf pou n di pwoblèm edikasyon pèp ayisyèn nan, m panse li poko fèt e n gen anpil travay pou nou fè ladan l. Paske anpil Ayisyen konprann fè vyòl sou yon moun, se sèlman lè w mete men sou moun nan oubyen lè gen penetrasyon sèlman gen vyòl. Sa n rele kadejak la. Bon, m t ap gade videyo a tou. Premyèman, se yon videyo ki gen 2 aspè. Li gen aspè pèsonèl la, ki se sa moun nan fè, sa moun nan fè a tèt li, a kò l. E dezyèm aspè l gen ladan l, li gen reyaksyon moun yo. Majorite Ayisyen pa vle admèt gen bagay ki pèsonèl. Chwa yon moun pèsonèl. Ke w vle l ou pa, li pèsonèl. Si n ap pran egzanp, si w ta rele yon moun la kounye a la, ou ta pran 2 moun mete kanpe la, ou ta di l, si m ba w 50 000 dola, kisa w ap fè l? Sa di m ap fè yon biznis. Si w ta rele yon lòt, ou di l m ba w 50 000 dola, kisa w ap fè? Lòt la di, bon, m ap fè kay, m ap achte bèl machin, m ap bagay. Chak moun gen chwa pa yo. Si w te konprann ke chak moun t ap gen menm ide, ou t ap rele yon sèl moun, di moman ke w fin jwenn ide nan men moun sa a, ou pa t ap bezwen rele yon dezyèm moun. E yonn nan bagay ki vrèman mal tou, souvan ou wè tout aktivite, tout aksyon k ap detwi jenès ayisyèn nan, Kiyès ki koz ke moun sa viral? Ayisyen. Ayisyen. Kiyès ki like videyo l? Ayisyen. Epi, se la ke m rive ansanm avè w jis pou m di w ke pwoblèm nan pa lòt ke yon pwoblèm emosyonèl. Wi, e pou nou kontinye Coach Karim, m ap di, m wè ti dam nan, jan w sot di l la, se pa yon moun m dekouvri twò lontan paske m pa klike sou tip de videyo sa yo. Men pliske videyo a fè la une sou rezo yo, but on nèg sou rezo a, w ap gen chans pou wè l. Monchè, m estime, premyèman, ti dam nan, li admèt ke li se yon pwostitiye. Èske l pa gen dwa sa? Yeah. Se chwa pa l. Kounye a, si l te vin mande m yon konsèy, èske l dwe antre tèt li nan pwostitisyon, m t ap di l non. Men si se pwostitisyon li ye, si se pwostitisyon l ap fè, se chwa pa l. Paske li pa premye moun k ap fè pwostitisyon, e se si l pa dènye moun k ap fè pwostitisyon. Yeah. Kounye a, pandan l pa premye moun k ap fè pwostitisyon, li pa dènye moun k ap fè pwostitisyon, se nan sa l ka viv. Se sa l ap fè pou l viv. Si w vle ede l, ou gen yon grenn bagay. Se tcheke Coach Karim. Li bon nan sa l ap fè sa. Se ou gen yon travay mantal pou fè pou moun sa. Pou montre li pa. Chèche konnen ki rezon ki fè l ap fè pwostitisyon. Exactly. Wi, chèche konn rezon an kounye a pou w ka ede moun sa. Si w pa konn rezon yon moun genyen depi l ap fè, depi l ap fè yon, ki rezon ki fè l ap fè yon bagay, ou pa pote boure sou li. Moun yo te plis kouri dèyè li, se pa rapò a yon tatou, yon tatou peni ke li fè bò kwis li, ke m te gen chans wè bò, alò nan videyo, so, dezole, lè m di m te gen chans wè a, se pa. Se nan videyo k ap sikile. Konnen nou, m ap pridan avèk nou. But se pa rapò a videyo yo, m te wè tatou a, yon tatou peni ke l te fè bò kwis li. Tout moun di l pa gen dwa fè l. Gen moun ki gen 10 tatou sou kò l, di l pa gen dwa fè l. Men kounye a, la grande question, èske l te di moun ki gen 10 lòt tatou sou li yo, èske l di moun yo, yo pa gen dwa fè tatou pa yo a? Non, non, non. Kounye a, èske w gen dwa pou w di yon moun kisa l dwe fè a sa l pa dwe fè, si moun nan pa konsilte w kòm konsiltan? M panse, si l pa konsilte m kòm konsiltan, si sa l fè a, li kontre lalwa, ke yo mete aksyon piblik an mouvman kont li. Si li pa entèdi a lalwa, se sa l wè l ka fè, ke li fè li. Moun, mesaj pa m pou moun sitou ki t ap leve rad li jis pou yo te ka wè foto a. M ap di nou, dezole, premyèman edikasyon nou pa fèt, dezyèmman, èske m ka di yo nou bon peyi? Nou nan move peyi. Se malere, erezman pou nou se Ayiti nou ye, m p ap janm apiye demwazèl la, ni m pa kont li tou pou sa l fè a. Se chwa pa l. Men m panse si n te nan yon lòt peyi, gen peyi nou ye menm gade. Nou pa t ap ka gade l kanpe fè 2 minit ap gade. Ala di akwoche l menm. Egzakteman. Sa vle di l al vin sanble dirèkteman yon vyòl ke petèt edikasyon yo pa pèmèt yo konprann sa. N ap pwofite di moun sa yo sa se yon vyòl kategorikman ke nou fè sou demwazèl la. Se chwa moun nan, se sa l vle. Ke l fè afè l, si l bon pou li, l ap rete ladan l. Si l pa bon pou li, yon jou, m panse l ap pran konsyans. Nou menm pwochènman, pwochèn fwa, nou pa dwe ap itilize andikap yon moun pou nou swa moke li. M panse gen moun ki pral di, kòman n fè, èske sa se yon andikap? Non, li pa yon andikap, men si w ka fawouche l avèk li, se paske w panse se yon andikap li ye ki fè w fawouche l. Se paske w panse li anòmal. Se paske w panse li pa nòmal. Egzakteman. Bon, Brother Nicolas, se te yon plezi jodi a jis pou nou gen w sou podcast la. Nou pale sou yon pwen ki vrèman enpòtan. Petèt ke nou te ka pran plis tan jis pou nou devlope sitiyasyon sa k ap pase la, but tan pa pèmèt nou, so m panse ke l ap gen yon lòt tan ki rezève ankò jis pou ka pase sou plato a Dap Academy ansanm avèk mwen menm jis pou nou fè yon podcast ki pi enteresan ke sa nou fè jodi a. Si w gen yon mesaj ke w ap bay pèp la, si w gen yon mesaj ke w ap fè pase sitou pou jenès la, pa ezite, mikwo a pou ou. Coach Karim, n ap di w dabò plezi a pataje, ou konnen dispozisyon nou deja, nou dispoze, disponib pou Dap Academy, kèlkeswa lè a l ta va rele nou an, nou prè. Mesaj n ap voye pou zanmi nou yo, n ap fè yo konnen gen lojik, gen bagay, menm lè pa kite gran kouran ap mennen nou. Menm lè lè w se yon moun, lè w se yon followers Dap Academy, gen de kouran ou pa ka dwe, ou pa dwe pran ladan. M pa panse nou ta, Dap Academy t ap gen yon moun ki konn swiv videyo Dap Academy yo ki t ap fè, an ta di asèlman sa sou demwazèl la. M rele l asèlman, se yon asèlman ke l ye. M pa kwè Dap Academy gen yon moun k ap fè sa. M panse, ann swiv sa pou nou swiv, ann gade sa pou nou gade, konsa n ap gen chans pou n konprann sa n dwe konprann, sa n dwe fè a sa n pa dwe fè nan sosyete a. Ok, mèsi guys dèske nou pran tan nou, nou pran dispozisyon nou jis pou nou gade videyo sa. E m santi ke li vrèman, vrèman enpòtan jis pou nou fè tip de videyo sa yo, sitou vizavi mòd de panse yo, vizavi reyaksyon yo sitou ki pa twò nòmal. E m panse ke pezape, menm si ke nou nan yon jenès ki ase detwi jounen jodi a, m panse ke pezape edikasyon ap fèt e yon sistèm pou chanjman ap rive fèt tou. Se te yon plezi jis pou m patisipe ansanm avèk Nicolas nan podcast sa. M panse ke yon lòt fwa ankò n ap jis gen yon opòtinite jis pou nou patisipe ansanm avè l. Pataje videyo sa, fè l rive pi lwen, pataje l a yon zanmi, pataje l a yon fanmi, fè l rive pi lwen nan yon sans, jis pou kominote a ka grandi dans un sens. Tchaw tchaw, n ap wè pou yon lòt videyo. Tchaw.